Zòy vin non Lova, pa fè sa. Y ap frize akawont anpil, anpil nèg la jodi a pa gen akawont. Non. Jodi a tande. E Morvan ki te ka pale de sa. Jodi a tande, tande byen. Mwen menm ou konn sa fè m vin nan sou sa. Gen yon ekip egri jalou. Ki di, eh! Depi abone wè l konsa, e pou blan l ap travay. Se, mesye ban m di n bagay, pou efò m fè, yon nèg rive Site Solèy, pitit sòyèt, manman m fè tout vi l ap travay nan faktori. M pral bay 2 non faktori, ansyen yo konnen yo, Rawlings. Karesa. Pak endistriyèl. Al, al Sonapi kounya. Machann manje yo, se yo menm, se manje yo ki nouri m. Se ji yo ki nouri. Lè m sot lekòl, yo di m, Wawa! E ti non jwèt mwen. Al pran liv ou. Men jodi a, mesye, se lekòl m te rete wi. Se pa, se pa, se lekòl m te dakò! Malgre mizè, grangou, m ap manje yon pen. M konn al, m konn al dòmi sou plas Gonayiv la. Men m di gade fò m fè katran dwa a. M vin fè katran dwa mwen te nan bawo Mibalè. M di non monchè fò m avoka pa gen bagay konsa. Non, m reziye m soufri. M ap gradye, soulye m chire, m gradye avè l. M di jodi a, fò m reyisi. E m reyisi. M reyisi paske m gen yon non dan lemond. M voye jounal la ba ou, ou wè Afrik ap ekri sou mwen. Afrik ekri. Gon pòs ke nou pral fè tou sou jounal sa ke nou sou a. Men donk, donk, an patikilye, ou estime donk ou jwenn des attaques dirèk? Byen, monchè, byen si. E sa k fè m mal la, gen de nèg ki swadizan des inisye, nèg yo ti jan jalou. Inisye. Men wi, gen des inisye tou, nèg yo jalou, nèg yo di poukisa se Lova, tout tan se Lova. Men mesye banm di nou bagay. An lè w nèk kanpe, ou ti ayisyen tèt blanch ki sot nan geto, ki sot ki sot site solèy, nèg ap fè prediksyon. Trè byen. Banm tou ba w sa kòm primè. Nan 2024 la gen gon gon gen blan, le blan pral fè yon arestasyon Ayiti, sa poko janm fèt. Èske se yon prediksyon? Non, se yon prediksyon menm. Se yon prediksyon menm. Oubyen se yon enfòmasyon ke w gen de bòn sous? E pa enfòmasyon. Se yon bagay m ap di, tande. E mwen t anonse sanksyon yo wi, ou bliye sa? M sonje, ou te pale de sa. Enben, e mwen ki te di kòmansman 2023 a, pèp la pral pran desten l an men wi. Or ou di fen 2023. Kesyon Bwa Kale a, m te di pèp la pral pran manchèt li, li pral chache. Mwen ki te di yo. Depi 2021 mwen di, gon entèvansyon militè sou Ayiti wi. M te di les serpents viendront. Men se mwen ki di yo. 80, 90 pousan prediksyon ke w fè. Non men yo rive. Yo rive. Donk. Men sa li menm se yon don m genyen m fèt konsa. Ok. Mentnan, mwen travay don an. E don an ban m tout sa m genyen. Ok. Tout sa m genyen. Dadou, tande byen. Si pou m ta fè yon bagay ki lèd, monchè genlè se dejwe m ta dejwe. Ou wè la, Wè, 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 wè m se yon Ayisyen? M gen tè Etazini. M gen byen Etazini. Non, sa, nòmalman, yon moun pou vin envesti Etazini. Atansyon. Non, depi w gen. Atansyon. Depi w gen antre, se envesti. Paske byen m gen, tande, konesans mwen genyen an. Konesans ke m genyen an. Mwen viv de li. Paske lè m rive devan yon chèf, m ap pale chèf la de li. Men chèf la met men nan tèt paske m pa konnen l. E Dadou, m fè sa toutan. Si w vle, fè 5 moun rele la pou m pale w de yo, pou m montre don an. E pa fake li ye. Alò, 5 moun kapab rele epi w ap di m ki moun yo ye, ki moun. M ap dekri tout bagay de yo. Paske tande byen, se yon don li ye. E m pa bezwen gen lwa. Èske gen, èske gen balèn ki limen la a? M pa bezwen sa. Fò w pa jwe a moun ki gen don. Don pa m nan se klèvwayans, klèodyans. Tande, tande, onorab e venerab, donk gon bagay, gon bagay ki pral klè, se ke gen pi, ou ta vle fè konprann ke gen de moun e ki ta vle pran ke w se yon moun ki sou fake, ou se yon nèg ki, e se, e voye w ap voye monte. Non, men m ap esplike w. Donk ou gon mesaj. Se nòmal, e nòmal. Ok. Dadou wè, Dadou, mwen menm, sa m pral di a la, se pa flatri. Ou s on nèg ki gen anpil vi nan kominote a. Mwen menm, m pa, m toujou ap swiv entènèt. Anpil moun, yo itilize itilize yon pakèt bagay kòmsi pou w kapab pa pa parèt. Men atansyon, wè limyè a, menm lè w mete l anba tab la, eklè l ap parèt. Men li sèten ke nou gen, non li sèten ke nou gen, nou gen, nou gen, nou gen pwòp, nou gen pwòp konpayi elektrisite nou, e l trè natirèl. Donk gon dout, non, non, li klè, non li klè pou tout moun. Donk sinon nèg yo ta etèn limyè m, si limyè m, si, si, Si switch lan te nan men nèg yo, limyè m, nèg yo etèn mwen deja. Donk, li klè de sa. E sa k fè, jodi a, jodi a, m ap bay lajenès yon konsèy. Pa janm jalou, pa janm egri de talan yon moun genyen. Natirèl. Paske gen de bagay ou wè yon moun genyen, li ine lakay li. Li fèt avè l. Kòrèk. Ou ka egri, jalou, ou p ap janm menm jan avè l. Ok? Èske w sibi de jalouzi? Oh! Venerab. Bagay nèg ap ekri sou nèt la. Gen bagay nèg ekri. E sa k fè, jodi a m ap di lemonn antye sa. Mwen pa sou Facebook, mwen pa sou TikTok, mwen pa sou Instagram, mwen pa sou rezo sosyo. Mwen gen yon grenn nimewo. Jodi a, si w tape Lova Toussaint sou Facebook, w ap jwenn prè de 150 kont de moun, de inosan, de nayif ap rele w, ap rele w, ekri w, kòmsi yo panse se Lova. Gen moun ki pèdi 7000 dola ameriken. Bon, m gen yon dam ki rele m, dam nan di Lova, m konnen w nan peyi a, m voye 3000 dola fè w kado wi. M al sou Facebook, mwen wè Lova Toussaint. Mezanmi, m swete pou n entèlijan. Tout kont nou wè sou Facebook yo, m pa gen youn ladan yo. Tout kont Lova Toussaint nou wè sou Facebook yo, m pa gen youn. Donk sète ke nèg yo fè de kont E y ap mande kòb sou non m. Tout kont Instagram, TikTok, gen kont YouTube nou wè, e pa Lova. Men se yon rezo. Mwen pa, dayè gon pakèt nimewo entènasyonal dèyè nèg k ap fè lajan. E m pale nou, paske anpil nan nou n ap rele m. Dayè gon dam ki rele m avan yè la. Lova, m voye lajan m ba ou, ou pa janm pale avè m. M di madam, èske w si se mwen? Li di non men m te ekri avè w sou Facebook. M di ki nimewo m te ba ou? Ou 954. M di madam, mwen gon grenn nimewo. 37 14 17 98. M di pandan se tan m Etazini, w ap jwenn mwen sou WhatsApp ladann. Ou ka rele m ekri m sou WhatsApp. Si w moun di w lòt nimewo e pa mwen. Jodi a, tande byen, mesye, mwen m konprann nou. Anpil nan nou, gen lè m pral adopte nou. Gen lè m ap oblije ba nou ak de nesans. Kòm pitit? Non! M oblije ba nèg yo ak de nesans, paske nèg yo tèlman renmen m. Nèg yo tèlman renmen m, yo kreye pwè de 150 kont sou non m. Yo di se mwen yo ye. Pran foto m kareman wi. Mete sou kont yo, yo di e Lova Toussaint yo ye. Tande, resaman, gen de konplent ke m gen, e m gen, te m di w, m gen dè santèn, pou m pa di dè milye apèl, e tèks, mesaj, e dènyè fwa ke m te fè yon pòs, e kote ke mwen avè w nou te rankontre, e moun rele m atravè lemond, e k ap mande m kontak ou, e gen de moun ki ta konplent tou, ke yo voye lajan pou ou, depoze lajan, e zèl ou, èske kont sa yo, e yon fwa, hein, ke ou pa janm rekonèt moun sa yo k ap resevwa kòb pou ou, e swa sou Zelle, Cash App, yo Zelle, yo Cash App tou. Èske ou rekonèt sa yo? Frè Dadou, m sonje m te ekri w, m te ekri w dènyeman, pou listwa, pou laverite, pandan m jwenn chans, m sou gwo platfòm sa a, ban m di w sa, ban m voye sa m te montre w. Nou gen plizyè nimewo. Pa egzanp, gon eskanmòtè, yon izipatè ki rele Charleston Derose.